Ou toujou pote sa ki kache nan ziltik. Se rezon sa ki fè n ap remèsye. Sa fè plis otan nou renmen w pou lavi. Se gras a ou memwa nou pa pèdi. N ap di tout moun bonjou bonswa k ap swiv Zafè Bizoton jodi dimanch lan se 8 mas 2026 nou pral fè yon ti pale hein. Se rezon sa ki fè n ap remèsye w. Se sa li ye, Zafè Bizoton, nou konn sa l ye deja. Se yon platfòm ki la pou fè nou rapèl de sa k te pase, e kòman Bizoton te ye, e kòman nou te konn enjoy moman yo, e se yon platfòm ki la osi, e ki pou sipòte moun k ap fè sa ki bon, ki pozitif nan kominote a. E jodi a la nou gen pou nou devlope. Pou n fè diferans, paske gen de seri mo nou toujou ap goumen avè yo, nou toujou konfond yo, se èd, sèvis ak favè. Jodi a nou pral fè diferans lan pou ou e rete branche. Zafè Bizoton, nou renmen w pou lavi. Se gras a ou memwa nou pa pèdi. Ou toujou N ap di mèsi avèk Maestro Lordy Volcy ki ban nou trak sa a pou nou ka fè, pou nou kapab kòmanse tout sa n ap fè nan Zafè Bizoton. Mèsi e maestro. Maestro, respè pou ou. Nou pral pale. Wilky zanmi pa m, m pa konn si w tande m, kòmante si w tande m byen, èske w tande son an byen, fè m konnen. Se rezon sa ki fè n ap remèsye. Ok. Se rezon sa ki fè n ap remèsye. Ok, nou konn sa l ye deja, nou branche nan zafè bizoton. Nou konnen espas sa nou la pou nou mete an valè. E sa k ap fèt nan bizoton ki pozitif. E nou toujou la pou nou raple w sa k te pase, pou nou fè w viv objektif nou, de bon moman ki te pase nan bizoton, kote ke n ap pale e de bòdèl, nou pale de ka madan Matèl, nou pale kay madan Wolan, e sè Maryàn, nou gen pitit pitit li la ki kòmante ti gason sè Maryàn nan ki se Wilky. Bon bagay. Ok, m ap sonnen byen. Pa gen pwoblèm. Jodi a la, e nou gen 3 mo nou vin eseye, nou fè tout efò nou pou n pote l pou ou. Kote ke anpil moun toujou ap konfond yo. Yo pa konn sa k on èd, yo pa konn sa k on sèvis, yo pa konn sa k yon favè. Yo pa konn lè moun ba yo èd, yo pa konn lè moun ba yo sèvis, e yo pa konn lè moun fè yo yon favè. E nou la, nou poze, e n ap fwape la, piti piti. E Wilky, nou salye w, mèsi, nou di w bonjou, e ou konnen platfòm nan se platfòm ou. E se yon nèg ki toujou la, lè m pa la, se yon pa ka pa la. Respè pou ou Wilky. E m salye a tout famiy ou, kote w ye a, m konnen se yon nèg ki toujou ap travay. E nou pouse frè m. E jodi a la, nou vin pale sou 3 mo. Ok, nou pral eseye vini avèk definisyon yo, e pou nou kapab defini yo, kisa yo ye, e ou menm ou pral kapab aprè fè diferans lan. Kisa ki èd, kisa ki sèvis, kisa ki yon favè? N ap pati avèk èd la. Kisa ki èd? Èd se yon asistans ou bay yon moun ki nan bezwen. Ok? Pa egzanp, e yon moun ki gen yon chay ki lou, li bezwen pou l mete l sou tèt li. Moun nan gen dwa mande w, l poze w kesyon, èske w ka ede m mete chay sa sou tèt mwen? Ou ede moun nan. Sa se yon bagay ki gratis. Paske lè w bay yon moun yon èd, pa gen anyen w ap atann k ap vini aprè kòm yon garanti, kòm yon bagay, kòmsi ou fè la, m fè sa pou ou, ou pral ban m sa. Non. Depi w ede yon moun, se fini. On moun ki bezwen pou son machin, li mande w èd. Ok, ou ede moun nan pouse machin nan. Sa se yon èd. Aprè sa ou pa gen anyen a wè, ok m fin ede w pouse sa, fò w ban m lajan paske se yon èd ou ba li. Ok, sa se èd. Sa se diferans pou èd la. Kisa ki yon èd? Èd la se yon asistans ou bay yon moun ki nan bezwen. Oubyen ki bezwen èd. M pran egzanp avè w. E si moun nan e gen kay li l ap demenaje, li mande w yon èd. Èske w ka ba l yon èd? Èske w ka vin ede m demen si Dye ve? E pou m kapab vin demen, pou w kapab vin ede m demenaje. La ou menm ou di wi, w al ede moun nan. Aprè, pa atann anyen. Moun nan pa gen pou l peye w, se yon èd ou ba li. Kisa ki yon sèvis? N ap rete trè brèf. Yon sèvis se yon travay ou yon fonksyon ou fè pou yon moun aprè pou li peye w. Ok, yon sèvis se yon travay oubyen yon fonksyon ou fè pou yon moun aprè pou li peye w. Li dwe peye w, paske se yon sèvis ou ba li. Se ki pa yon èd. Èd, nou wè, se gratwi, se pa gen anyen a wè, se yon bagay ke ou ede yon moun ki nan bezwen tankou ou menm tou, e moun te ka ede w tou, pa gen anyen an retou. Pa gen kenn garanti nan sa ou ede yon moun. Ebyen, sèvis lan se diferan avèk èd la, se lè ou fè yon travay pou yon moun epi aprè moun nan peye w. Sa se yon sèvis. N ap pran favè ki se twazyèm nan. Kisa ki favè? Lè w fè yon moun yon favè. Tanpri, fè m yon favè. Yon favè se yon bagay ou fè pou yon moun volontèman, san okenn obligasyon. Yon favè se yon bagay ou fè pou yon moun volontèman san okenn obligasyon. Sa vle di, m fè yon bagay pou ou la, se paske m vle. Se yon favè. Men se pa paske m te dwe fè l pou ou. Se pa yon obligasyon. Mwen vle fè l pou ou paske m vle fè w yon favè. E konsa tou, si m pa fè l tou, ou pa ka gen pwoblèm avè m. Se yon bagay ki volontè. Sa se yon favè. Pa egzanp, li te fè m yon favè, li te prete m machin li an. Pa egzanp, Wilky prete m machin li an, se yon favè, se yon favè l fè m. Se machin Wilky l ye. M gen dwa al mande Wilky, e ou ka fè m yon favè? Prete m machin ou an non. Wilky di m non, m pa gen pou m fache avèk Wilky paske li te gen dwa di m wi, li te ka di m non. Men se si l vle, se volonte l, si l vle prete m machin nan, l prete m li. Si pa prete m li tou, pa gen pwoblèm, m ap toujou ka rete zanmi Wilky. Wilky mande m prete yon laptop, m ka prete l li, m ka pa prete l li. Se volontèman. Sa vle di, e si m vle fè l favè a. La kounya, n ap bezwen mete nan tèt nou, èd se lè yon moun nan yon bezwen. Ok, nou ka di èd egal bezwen, sèvis egal rekonpans, ok, favè egal volonte. Sa vle di, lè w ap fè yon bagay, ou vle fè l, se yon favè w fè yon moun. Lè w ap ede yon moun, ou fè l pou li, moun nan di w mèsi, se sèl sa senpman. Ok, moun nan di w mèsi, ok, ou ba l yon èd. Lè w ap ba yon moun yon sèvis, lè w fin ba li l, li gen rapò avèk sa k rele echanj, oubyen lajan, m pa bezwen konn sou ki fòm ou pral pran l nan. Ok, se sa fè, fò nou fè atansyon, anpil nan nou toujou ap konfonn 3 mo sa yo, e mwen pote l pou nou, se èd, sèvis, favè, e m di nou ankò, èd la se yon asistans ou bay yon moun ki nan bezwen. Epi sèvis lan, se yon travay oubyen yon fonksyon ou fè pou yon moun, aprè li dwe peye w. Epi tou favè lan ki sa l ye, se yon bagay ou fè pou yon moun, se si w vle, avèk volonte w, si w vle fè l ou fè l, ou pa vle fè l, se fini. E m ap mande nou pou nou pataje, e m ap mande nou pou nou fè yon ti pataje, an pasan, e, ban m yon segond. E m ap li yon mesaj la, atan. Ok, nou salye ou Ben Gassan, e son plonjè k la, se ga talan k la, e nou salye tout moun ki anba live la. Ok, sa vle di mezanmi, aprè ke nou fin bay ti bout e definisyon sa yo, e m panse ke gen moun k ap kapab, m konnen gen moun ki konnen, Kon moun ki konnen sa yo vle di, men yo pa ka fè diferans lan. Pa egzanp, moun nan gen dwa konnen sa k yon èd sèvis, sa k yon favè, men li konnen definisyon chak sa yo, chak bagay sa yo, chak mo sa yo, men yo pa kapab fè diferans lan. Se sa k konn fè moun nan konn gen pwoblèm, paske l pa konn kilè yon moun fè l, ba l yon èd. Oke? An tankou, ann pran pa egzanp èd. Ou mande m yon èd, pou m ba w yon èd. Pou, oke, pa egzanp, ou gen machin ou ki kole. Ou mande m, bon, m p ap pran pou machin nan paske fòk moun nan chita anndan machin nan pou l ap kondwi. Ann pran pa egzanp, ou gen yon sak chabon ou bezwen leve pou mete sou tèt ou. Oke? Pa gen pwoblèm. Ou mande m èd. Se sa ki vrèman enpòtan lè n ap mande moun èd. Mwen vini pou m ede w leve sak chabon an pou m mete l sou tèt ou. Ou mande èd, poukisa w mande èd? Se paske ou pa gen ase fòs pou leve l pou kont ou, pou mete l sou tèt ou. Men lè pou mete l atè a, l ap osi fasil paske se desann w ap desann li. Ou rele, ou mande èd, se jis ou bezwen kout men. Yon èd se yon kout men, yon pouch li ye. Lè m vini pou m ede w, ou gen pou bay 100 pou sou tèt ou, mwen m ap bay 50 pousan. Sa vle di, m gentan aktive pou m ede w. Pa mete l an tèt ou, se mwen k pral leve l, w ap kanpe pou m mete sak chabon sou tèt ou. E se sa fò w mande èd, se pa mwen menm ki mande w èd, se ou ki mande m èd. Fò w prè pou w pran èd la. Se sa anpil moun pa ka konprann, yo toujou panse lò yo mande w, yo just kanpe ap gade w pou w fè tout bagay pou yo. Ann pran pa egzanp, mande w moun, ok, yo, frè m, m bezwen èd nan men w wi. Yes, kisa w bezwen? Monchè, m gon bagay la, m bezwen 100 dola ameriken pou m fè l yon pwojè. Pou m reyalize pwojè sa, m bezwen èd ou. M ap bezwen 100 dola. Ok, w ap bezwen 100 dola pou m ba ou pou w reyalize yon pwojè. Kesyon pa m pou ou, konbyen w genyen nan 100 dola sa ou bezwen? Èske 100 dola sa, se 100 dola sa menm ou bezwen pou w reyalize pwojè a? Wi, se li menm mwen bezwen. Non. M pap ka ba ou l non. M pap ka ba w 100 dola non. M ap ba w 20 dola. Ok? Paske gen anpil bagay moun pa konprann. Ou gen yon pwojè, se pwojè w li ye, ou ekri pwojè w, kòman w fè ou met nan tèt ou se moun ki pral finansye pwojè sa pou ou. Sa enposib. Li pa ka konsa. Ou pa ka mete nan tèt ou atann ke se moun ki pral ede w. Ou bezwen w reyalize yon pwojè k ap koute w 100 dola ameriken, ou pa menm gen 2 dola ameriken nan pòch pa w, pou l ta 90, ou ta mande 98 dola, petèt moun nan ta di, o, sa k pase menm? A, m gen 2 dola la toujou wi. Paske, atansyon, fò n fè atansyon. Lè n ap mande èd, fòk nou prè. Se sa m vle vini avè nou. Paske nou toujou gen tandans pou yon moun ede nou, fòk moun nan fè l a 100 pou 100 pou nou. Non. Fò ou menm ou te gen tan, gen yon minimòm nan baz ou, nan savings ou pou moun nan ede w. Ou pa ka di ou pral reyalize yon pwojè pou 100 dola, se 100 dola se moun ki pou fè w kado l. Pandan ke ou menm ki gen pwojè w ki ekri l la ou bezwen finansye pwojè a, ou pa menm gen kòb. Sa vle di, si w poko prè pa mande èd. Se èd, se prè pou prè avan. Lè w prè, moun ap ede w. Fò w ede tèt ou, kòm Lafontaine di, aide-toi, le ciel t'aidera. Ede tèt ou e pou syèl la, pou Bondye ede w. Si w pa ede tèt ou avan, pa gen yon Dye k ap desann an pèsòn ki pou vin ede w, se ou k pou ede tèt ou dabò. E se sa fè gen anpil moun ki toujou gen pwoblèm avèk moun. Lè w mande moun sèvis, yo pa ba yo sèvis, yo tou enmi moun nan. Yo enmi w pou afè pa w. Se sa pou nou fè atansyon. Lè n ap mande moun vin ban nou yon èd, vin ban nou yon bakòp, se bakòp ou di, hein. Sa vle di ou gen yon pousantaj nan ou menm ke ou menm ou kapab. Men moun nan ap vini, l ap vin mete fòs li ak fòs ou pou pouse pwojè a. Men w pa ka di m ou gen yon pwojè 200 dola pou reyalize, se mwen menm ki pral fè w kado l. Se Wilky ki pral ba w 200 dola nan yon pwojè, pandan ke ou gen pwojè a, kounye a pwojè a se pou ou li ye, ou ekri pwojè w, kounye a ou atann ke 100 dola sa, 200 dola sa w mande pou reyalize pwojè a, se mwen ki pral ba ou l. Ou poko bezwen èd. Ou poko janm bezwen èd. Lè w bezwen èd, se lè w prè. Sa, se sa fè m vini, m ap devlope tout pou nou. Lè w bezwen èd, se lè w prè pou pran èd. Depi w pa prè, ou pa bezwen mande pou èd. Ou mande m pou m ede w ranmase yon bagay pou m mete sou tèt ou, fò w met fòs ou tou ak fòs mwen pou m mete l sou tèt ou. Te kapab fè l, ou pa t ap mande m èd. Li pa fasil. Ou pa ka panse ke si m vin ede w leve yon sak chabon pou m mete l sou tèt ou, se sèl mwen k pral leve l a tout fòs mwen pou kanpe pou m mete l sou tèt ou. Non, w ap met men w tou. Sinon, m ap kite w. W a leve l pou, si se konsa w toujou panse se moun ki pral fè le tout pou ou, w ap fini se ou k trennen sak sa dèyè oubyen w kokobe anba l ou mete l sou tèt ou l kase kou w. Lè nou bezwen èd, zanmi m yo, frè m, sè m yo, bizoton, mete nou prè. Fòk nou prè dabò pou yo ede nou. Si n pa ka ede tèt nou avan, nou pa ka fè premye pa, pa gen moun ki pral ede w. Mwen kreye zafè bizoton. Mwen kreye l. Avan menm kreye l, m panse m etidye l pou m fè l. Se sa fè w wè l fè enpak sa. Men, m pa ka di moun bizoton pa sipòte sa k ap fèt bizoton san ke m poko kreye yon platfòm. M kreye platfòm nan avan. E pou m wè konbyen moun k ap vini. Ebyen, jounen jodi a, e pa tout moun ki renmen sa n ap fè a, yo anvayi nou, yo vini. Bonjou, mon premye, kòman w ye, frè m? M salye w la, e m konnen w toujou la, e pataje pou nou. Jodi a, nou vin pale kisa k yon èd, kisa k yon sèvis, kisa k yon favè. Lè w bay yon moun yon èd, lè w fè yon moun, ou bay yon moun yon sèvis, lè w fè l favè. Oke, èd la, an rezime, m di w se lè w asiste yon moun ki nan bezwen. Sèvis lan se lè w fè yon travay pou yon moun, li ba w yon bagay. Li gen dwa lajan, li gen dwa sou yon lòt espès ou bay moun nan li, yon rekonpans. Oke? Epi tou favè a tou se volontèman, se si m vle fè l pou ou, m fè l pou ou. M pa vle fè l, pa ban m pwoblèm, paske se mwen, m pa vle fè l, se volontè. Lè yon moun fè yon favè, se sa. Wè, kounye a la nou vini sou èd la, si w bezwen èd, fòk ou menm ou gon minimòm. Si w bezwen ou reyalize yon bagay pou 50 dola ameriken, e fò ou menm ou gen 25 dola. M pa di w gen dwa pa gen 25 dola, fò w ka gon menm yon 10 dola. Oke, aprè sa w ka mande èd 40 dola, rès 40 dola w ka pa mache mande moun ou konnen, zanmi w ki ka ou konnen si genyen, si yo kapab. Pafwa, nou konn mete nan tèt nou, moun nan genyen, li pa genyen. E lè fini tou atansyon, e pa lè moun nan di w li pa gen kòb, se bidjè, se yon kesyon de bidjè, atansyon, fò n pa fè sa. Se pa lajan moun nan pa genyen an espès, men li pa t nan bidjè l la, li pa ka kraze bidjè l pou ou. Paske li gon bagay li bezwen fè. Si m gen 150 dola la nan bidjè pou m fè yon bagay, ou mande m 50 dola, m pa ka ba ou l, paske bidjè pa m nan m p ap kraze l. E ou menm tou si w gon bidjè tou pou w reyalize yon bagay, si m vin mande w, ou p ap ban mwen l. Ou p ap ban mwen l. Se menm jan tou pou m mete, se menm sansasyon an. Lè ke ou mande m, mwen di w m pa genyen, se menm jan tou m te ka mande w, w di w pa genyen tou. Pa konprann non, ou pa ka bezwen nan pwoblèm avè m pou sa. Èd la kisa l ye jan m di w la? Ok, ou mande pou yon moun ede w, sèt, moun nan vin ede w, men ou menm fò w te gentan prè pou resevwa èd la. Mande yon moun 20 dola pou fè yon bagay, e 20 dola sèlman w ap bezwen pou reyalize sa, ou pa bezwen mete nan tèt ou se 20 dola moun sa pral ba ou, ou menm ou pa gen anyen nan pòch ou. La e pa èd li ye. La se pa yon èd li ye. Ok? Fò nou eseye konprann kisa ki yon èd, lè yon moun ap ede nou, se nou menm dabò ki rele a lapèl, se nou ki rele apèl a lèd. Wè lè yo di w apèl a lèd, sa vle di ou rele pou yo ede w. Men si w rele pou yo ede w, men kisa w genyen ki disponib deja? Mwen m pa konn kòman yo rele sa non, sa pa menm èd menm. Ou gon bagay ou gen pou fè, se mwen menm ou mande pou vin ede w fè l. Lè m vin ede w fè l, ou pa menm, ou gen 0 pousan. Ou espere ke se mwen ki pral ba w tout. Sa pa èd. M pa konnen si yon moun anba live la ka ede m, fè m konnen si sa son èd oubyen kisa, si l pa èd, ki mo nou ka bay sa. Paske m pa ko ka jwenn mo pou li. M rete kwè sa pa, m rete kwè sa pa èd. Ok, sa pa èd. E lè fini tou, lè yon moun ap ede nou tou, Se la tou m pral di nou nan èd la. E se mo sa ki toujou fè moun gen pwoblèm a moun lè y ap mande èd. Si w ap mande m ede w, ou mande m, m bezwen 100 dola ameriken, m ap toujou pran 100 dola ameriken pa egzanp. An m pran 50 dola, an m pran 100 dola ameriken. M bezwen 100 dola ameriken la wi. Ou konnen li pa yon pwoblèm si m mande w sa w pral fè avè l? Ak 100 dola ameriken an? E gen moun ki konsa, yo pa renmen lè yo mande w lajan w wi, lajan k lan pòch ou a wi, lajan pa w la wi, ki se pa w la wi, se lajan ou travay pou li a, e pa ba w yo ba w li. Se travay ou travay pou li. Epi tou yon moun bezwen sa yo ou travay di pou li a, ki lan pòch ou a, moun nan vin mande w li, epi tou ou pa ka poze moun nan kesyon sa l pral fè avè l. A monchè, yon nèg ki te, bon, sa m jwenn li souvan. Moun nan mande m pou yon bagay, m di sa l pral fè avè l. Kisa w pral fè avè l? Sa se kesyon. Kisa w pral fè avè 100 dola w bezwen an? A monchè, l pa fè sans non menn. W ap ban m yon bagay, w ban mwen l ou fini. Yes, fò m mande w, paske se lajan m li ye. Gen moun k ap ban m rezon, gen moun ki p ap ban m rezon sou sa m di a. M konnen gen moun otomatikman y ap bat bravo. Gen moun yo p ap bat bravo paske y ap di a misye se yon nèg ki chich. Se pa chich. Se pa chich. Brother, tout se moun, tout pa menm. Tout moun se moun, tout moun pa menm. Jackie di tout moun se moun, tout moun pa menm. Mwen dakò Jackie. Tout moun se moun, tout moun pa menm. Mwen pa di l nan sans jeneral. Ou konprann sa m ap di w la, se jis yon egzanp, ou konprann, m ap rale. Ou menm ou gen dwa, ou gen dwa sa rive w. Sa rive w moun mande w, ou di w pa gen, moun gen pwoblèm avè w pou sa. Ou konprann non, gen dwa di w pa gen, moun nan gen dwa panse w e pa gen, pa gen kòb, ou pa gen, ou pa t gen bidjè pou moun sa, ou pa t gen bidjè pou w bay èd la. Bidjè ke w genyen, ou gen 500 dola, 500 goud lan pòch ou, 500 goud sa, 1000 goud sa, se pa, se pou fanmi w li ye. Paske si w pa regle sa w gen pou regle avè l, e mande w pral mande, bon, pou kisa w te gen lajan, kounye a w al fè moun kado, kounye a w tonbe lan mande. Sa, tout moun se moun, tout moun pa menm. Mwen pa jeneralize l, men se jis se yon mesaj k ap pase. Ok, ann ale. E mon premye. Ede nou pataje. Ou mande m 100 dola, mwen m gen dwa pou m mande w sa w pral fè avè l. Pase kesyon m poze w sa w pral fè avè l la, fò w di m sa w pral fè avè l. Gen yon nèg ki mande m, li di l bezwen 50 dola. M di 50 dola, ok. Sa w pral fè a 50 dola? M bezwen l pou m bwè byè. Ou tande? Sa vle di, sa vle di, ou wè la, moun nan bezwen 50 dola ameriken pou l al bwè byè. Gen bagay li te ka di ak 50, avèk 50 dola ameriken sa. Menm lè, bon mwen menm pa gen pwoblèm, ou mèt te di m ou gon bagay ou benyen reyalize, m t ap byen kontan tande sa, m ap toujou ba ou l. M ap ba ou l, men m ap ba ou l a yon kondisyon, m ba w 50 dola ameriken, pa gen pwoblèm, m swete ke ou reyalize sa. E m p ap mande w anyen ankò. M p ap mande w anyen. M ba w 50 dola, ou di se yon bagay ou benyen reyalize. Otomatikman, depi w di se byè ou pral bwè avè l, se kleren ou pral bwè avè, ou pral bwè avè l, mwen deja p ap ba ou l. Paske m konnen lè w fin bwè kleren w ap bezwen tounen kote m oubyen kote Jean, mon premye, kot Jacky, ou pral tounen kote Wilky kanmenm pou w al mande yo paske se kòb kleren w bezwen. Ou pa bezwen kòb pou regle anyen. Ok? Otomatikman, si w ban m yon manti, se ou menm, se li pral, se li k ap retounen l ankò. Manti ap, li pral kon, li k pral konsekans lan. Ou konprann? Ou ban m manti, se ou menm. M pa ka di ou ban m manti paske se lan, e ou konnen w ban m manti. On fwa ke ou adrese m, ou di m, ou bezwen 50 dola a, oubyen 100 dola pou fè yon bagay, m mande w sa w pral fè avè l, depi w pa di m se kleren, e ou di a m gon bagay la, m bezwen achte pap padap la, tabliye bagay la, m bezwen kòmanse vann minit pap padap. Ok, pa gen pwoblèm. E ou mèt voye kat ou, ou mèt voye non w epi tou, ok, m ap voye l pou ou demen si Dye ve, oubyen fen mwa, èske w ka tann fen mwa a? Wè fen mwa, ok. Lè fen mwa a rive, m voye l ba ou. Lè m ba ou l, m pa bezwen konn anyen k ap pase ankò. M pa bezwen konn anyen k ap pase ankò. M pa pral di w sa w fè avè l. La kounya, se ou menm li, lajan w nan men w. Si w pa reyalize anyen avèk lajan w mande m nan, M rete kwè se la k sèl kote m ap tann ou, se lè w retounen vin mande m ou bezwen 50 dola ankò oubyen bezwen 100 dola ankò, se la kounye a m pral mande w sa w te fè avè l. E okòmansman lè w mande m, mwen gen dwa mande w. M gen dwa mwen, se lajan m li ye, m gen dwa mande w sa w pral fè avè l. M gen dwa mande w sa, paske ban m di w, si m ap mande, si m mande Wilky, mon premye, si m mande w, si m mande w 100 dola, ou dwe mande m sa m pral fè a 100 dola a wi menn. Pase ban m di w, fò w konnen, frè m, fò w konnen, fò w konnen, e pa pou di anyen non, ok, m bezwen ouvè yon ti pe, yon peti demele, an, pa gen pwoblèm, yon bak sirèt, ok, pa gen pwoblèm. W ap ban mwen m al ouvè bak sirèt la. E kounye a, si m pa ouvè bak sirèt la, aprè w fin ban mwen l tou, pa mande m sa m fè a kòb la non, e ban mwen w ban mwen l. Pa mande m sa m te fè a kòb la, tanpri souple, en. Ou konn ki lè w ap tann mwen, se lè ke m vin remande w ankò. La kounye a w ap tann pou mwen, w ap mande m, w ap mande m sa k pase. Kote lajan m te ba ou a, ou te mande m tèl lajan pou tèl bagay, kòman fè, kote li? Se la a w ap gen rezon. Oke? E Jackie di, frè, sa depann de jan moun nan rive sou li, sou, non, sa depann de jan moun rive sou si se li genyen ak ba li. Si se li genyen ak ba li. Ok. Ok, m vle konprann sa w di a. Sa pral depann de jan moun nan rive sou ou. Ok, pa gen pwoblèm. E nèg k ap mande kòb kleren bezwen. Wilky di konsa, nèg k ap mande, atan. M wè sa Wilky di a. Wilky di konsa nèg k ap mande kòb kleren bezwen pou se lòt moun ki pou sipòte move mès li yo. Gen bagay sa, sa son bagay move mès li ye, son sipò move mès. Mwen menm m p ap ba w manti. M pa gen, bon mwen menm, mwen menm, mwen menm, jan nèg bwè kleren, jan nèg bwè kleren, m pa gen tan m bwè kleren. Pa kleren m pa bwè non. M pa, e pa kleren m pa bwè, men e m pa ka fè vi m m ap bwè kleren tou. E w pa ka al travay avèk kleren, sant kleren sou ou nan travay moun yo. Li p ap bon. Ou ka menm revoke, e pa ka menm revoke non, l ap revoke menm pase nan policy a, ou pa dwe vin travay avèk pousantaj alkòl. Depi lakay ou dwe pa bwè kleren. Sa son prensip. Si w ap travay, m rete kwè w pa yon nèg ki pral alkolik. Sof ke lan wikenn gen dwa di ok m ap bwè, tankou lan wikenn la m bwè, ou konprann? M bwè, m pa gen ankenn kote m prale, m pa pral kondwi tou. Ou konprann? E m pa pral tiye tèt mwen tou. Chak wikenn mwen bwè tou. Kote m gen tan chak wikenn m ap vale yon kleren? Kleren se avèk vyann li, fò konsome vyann, fò gen manje pou bwè kleren. Maladi siwoz, siwoz di fwa, moun ki fè l, se moun ki, ou janm tande gran nèg fè maladi sa, siwoz di fwa, di fwa? Ou pa tande gran nèg fè l. Sa fè yo pa fè l. Paske yo manje gwo dòb yo, yo manje gwo woma yo, woma yo, lan mori yo sou gri, sou gri, y ap tann, y ap bwè kleren. Men ou menm depi w leve, se kleren k lan estoma w. Ou pa manje anyen. Se nòmal pou w gen siwoz di fwa. Se nòmal pou fwa w, pou w griye fwa w. Ok? Wè, sa vle di, Wilky, m ba w rezon, e nou salye Doktè Mito, nou pral li kòmantè w la, Doktè Mito. Mwen toujou di, e yo toujou bezwen èd pou sipòte mès yo, jan Wilky di a. Se vre, paske se mès li ye. Konprann? Ou pa mande kòb la, poukisa ou mande l pou yon bagay ki pasaje? W ap fin bwè kleren apre sa w ap pral remande ankò. Se pwoblèm sa. Se sa k fè lè w wè yon moun mande w sa w pral fè avèk lajan l lan, li ki nan pòch li a, se jis li mande w sa, ou di l li. E se yon fason tou lè l fin ba ou l tou pou pa vin anmède l ankò. Sa, lè w vin dèyè, vin remande ankò, sa e anmède w vin anmède moun nan. Ok, fò nou fè atansyon a sa. Ayisyen, Wilky di Ayisyen gen yon gwo pwoblèm nan fason yo kominike sitou lè y ap adrese w nan kad mandyan. Kèt. E sa son bagay, sa son bagay, son gwo pwoblèm li ye vre wi, paske lè w ap mande, moun yo konn manke presize. Yo manke pote presizyon, yo manke dirèk. Yo pase twòp kote pou yo mande w èd. Se nan sans sa w ta vle pale. M panse se nan sans sa. Men si w ta vle, ou ka ban nou kèk ti detay, l ap vrèman enpòtan. Ok, Doktè Mito di konsa, pa di yo, pa di yon nèg p ap brè kleren non, men se pa ak kòb pa m mwen. Mito kraze lit la wi. Mesye banm di nou bagay. Mesye banm di nou bagay. Ou wè m nan èd la toujou. M poko ale nan sèvis non. M nan èd la toujou. Se pi gwo pwoblèm wi mesye. Gen de seri bagay ki pwop a ou menm. Si w ta gen pou fè yo, se ou k pou ta fè yo. Mesye banm di nou bagay. Nèg la fè nèg la ansent madanm ni. Yon bagay enpòtan n ap di la. Nèg la ansent madanm ni, oubyen mennaj li. Aprè nèg la di w, a papa, madanm mwen ansent wi papa. Monchè, m konte sou ou wi. Kèt mesye. Men doktè Mito, apa de kleren an, sa pa ladann tou? Non, m ka konprann yon moun ki gon pwoblèm, li gen timoun, li bezwen èd, m kapab. Ou konprann, paske m son pè, e pa bon, m son moun avan tou. Ou bezwen èd.